Koukoukou Bondye ri. Apre sa, m ap di w an kenbe rèd pa moli. Jodi a se dimanch 7 me 2023, se jounal lan ki antre lakay ou. Nan mikwo a, se zanmi w an Gaëndie Emmanuel. Men pwen nou pral debat avèk ou nan jounal la. Bandi nan Kanaran touye yon jounalis, blan mete deyò lakay yo 41 diplomat ayisyen. Lapolis toujou ap twoke kòn yo ak bandi Vilaj de Dye yo. Bwa Kale a fè chimen li, bandi Savyen yo ak Kanaran pran kou. Aprè yon mwa pase nan men bandi Savyen yo, 14 moun nan rive sove. Nan peyi lòt bò dlo, men kijan bagay yo ye. Pou pi piti 9 moun mouri ak plizyè lòt blese nan peyi Etazini. Real Madrid chanpyon nan koup di wa. Medam ayisyen yo ap fè pale de yo anpil nan chanpyona Lafrans lan. Se pwen sa yo ak anpil lòt nou pote pou ou nan jounal espesyal sa. N ap pran yon ti poz, n ap retounen. Bandi nan Kanaran touye jounalis Radyo Limyè, Paul Jean Marie, lakay li vandredi 5 me 2023, selon enfo nou rive jwenn. Paul Jean Marie te konn anime sou Radyo Limyè yon emisyon ki rele Une voix dans la nuit. Lapolis nasyonal peyi Dayiti mete anba kòd nan ayewopò Tousen Louvèti 5 figitif dominiken. Dominiken sa yo ki nan tout move zafè trafik dwòg. Izaj fo te pase pa Ayiti pou yo antre nan peyi Bayamas. Pou premye fwa nan istwa peyi Dayiti li plase nan pami 7 peyi nan mond lan ki gen plis grangou sou latè. Sa rive gras ak jesyon gouvènman defakto a. Nan yon nòt pou laprès, Conatel anonse yo sispann 4 radyo sa yo ki sou frekans 92.5, 101.9, 103.3 ak 104.3. Yo anonse tou yo sezi ekipman radyo sa k ap fonksyone sou 107.9 la, paske li t ap fonksyone san otorizasyon. Malgre tout pale anpil la ki gen nan bank yo nan lakou peyi Dayiti, bank yo pa pran okenn desizyon pou mete dola kliyan yo disponib pou yo. Se toujou nan joure, nan retire rad, frape biwo pou yon moun rive jwenn lajan yo. Aprè kèk apèl nou resevwa, menm biwo transfè yo gen difikilte pou bay moun lajan. Moun k ap sèvi ak telefòn Digicel la nan gwo difikilte ak konpayi sila, ki pran plezi chak jou moute pri tout plan li yo, pandan se pa bon sèvis yo bon pase sa. Pifò kote nan peyi a se nan mizè pou yon moun rive jwenn nan ti siyal la. Anpil moun nan peyi a menase mete sim yo atè. Pwoblèm kouran an mete ak pwoblèm gaz la kòmanse gen gwo enpak sou popilasyon an. Plizyè biwo prive kou piblik oblije fèmen pòt yo avan lè, sa ki mete popilasyon an nan gwo difikilte pou jwenn nan sèvis. Menm lopital la pa epanye nan pwoblèm sa. Lapolis lan mete anba kòd 2 anplwaye Sogebank. Selon enfo yo fè konnen, anplwaye sa yo ki se 2 fanm Dafka St Paul ak Catherine Baroche, akize kòm moun ki t ap detounen 132 mil dola vèt anndan bank. Popilasyon yo denonse plizyè bwat leta nan peyi a, tankou OAVCT, Imigrasyon, DGI, mas, Dwàn, EDH, OFATMA, ona. Ak plizyè lòt biwo nan peyi a ke yo pa ka jwenn sèvis. Selon moun sa yo, biwo leta yo pi mal ke ansyen mache Kwabosal. Nan yon seremoni vodou nan Jerizalèm 7, zòn dè Blanch Onavil, bandi touye yon pil moun nan seremoni sila. Selon enfo nou rive jwenn nan, plis pase 50 moun ta mouri. Mouvman Bwa Kale a fè chimen li nan divès kwen anndan peyi a, jounen jedi 4 me 2023 a. Popilasyon nan tèt kole ak chyen mechan libere plizyè zòn nan Onavil la ki te sou kontwòl bandi Kanaran yo. Popilasyon nan Latibonit la touye pou pi piti 18 nan bandi Savyen yo, sòti vandredi pou rive samdi 6 me 2023 a. Se la nou mete yon bout nan nouvèl peyi Dayiti. N ap fè yon kout pye nan nouvèl peyi lòt bò dlo. N ap pran yon ti poz tou kout, n ap retounen. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman ou ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Jounal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04 40. 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Real Madrid ranpòte kou dur aprè viktwa yo sou ekip Osasuna 2 gòl a 1. Brezilyen Rodrygo fè tou 2 gòl Real yo. Montpellier rive fè yon viktwa sou ekip FC Fleury a 2 gòl a 1. Kapitèn ekip ayisyen an, Merilia Mondésir make youn nan gòl yo. Avèk yon double de jwèz ayisyèn nan Corventina Dumornay, ekip li a, Stade de Reims bat Le Havre 5 a 0. Men yon fiziyad ki fèt nan peyi Etazini, nan McAllen nan vil Texas. 9 moun mouri, plizyè lòt blese. Se la pou nou mete yon bout nan jounal la. Pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tanpri 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal.